Oi pessoal, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo. Eu sou René Abelard, sou professor de português e crioulo. Gente, por favor, bora lá inscrever no canal, deixe seus comentários, compartilhar e curtir também, tá bom? É muito importante, tá bom? É que você vai encontrar muitas palavras, vai aprender muito comigo, tá bom? Zanmi m yo, kòman nou ye? M espere ke nou byen, nou anfòm nan moman karantèn nan la. E nou itilize maskala nou ki se kach nen, ti alkòl nou, nou ret lakay nou tout sa. Nou pran des mesures de précaution. Mwen kontan sa ansanm avèk nou paske nou konnen nou se moun ki renmen pwoteje tèt nou. Ok? Pa bliye, m te, kote ke nou t ap etidye non fwi yo. Jodi a m vini ansanm avèk dezyèm pati a. Sa te pran anpil tan, nou va eskize m. Ok, m vini ansanm avèk dezyèm pati a. Donk, avan m kontinye, pa bliye abòne ansanm avèk chèn nan, silvouplè, mezanmi, fòk nou ede nou ansanm avèk travay la. Abòne ansanm avèk chèn nan, e pataje videyo yo tou, pou fanmi, zanmi, kèlkonk kapab wè videyo yo e aprann. Yon grenn mo, se anpil bagay li ye, ok? De grenn mo, anpil, anpil bagay li ye, ok? Donk, like, pataje, kòmante, abòne, ok? Sa ap ede nou anpil, anpil, anpil. Donk, kòm m te deja di nou, nou t ap etidye nan leson pase, nan dènye leson nou te mete, nou t ap etidye non fwi yo. Jodi a, m vini ansanm avèk rès leson an. Kote ke nou genyen, premye mo nou genyen jodi a se morango. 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 Morango, li ekri M O R A N G O. Nan pòtigè li eple konsa, M O R A N G O. Tá bon? Morango. Nan kreyòl la, li se frèz. Ok? Morango nan kreyòl, frèz. Li tradui nan kreyòl kòm frèz. Nou deja konnen, yon ti fwi tou wouj, ok? Li pa gwo epi li gen ti flè nan ti tèt li, ti flè vè, ki se morango nan pòtigè, frèz nan kreyòl la. Tá bon? Dezyèm mo nou gen se marakuja. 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 Marakuja ekri M A R A C U J A. Ok, m ap eple li nan lang fransè a pou nou. M A R A C U J A aksan egi. Ok, A gen yon aksan egi sou li, ki se marakuja. Marakuja, nan pòtigè, nan kreyòl la nou rele ki se grenadya. Ok, nan lang bon jan kreyòl la, nou gen li rele grenadya. Marakuja nan pòtigè, grenadya nan lang kreyòl pa nou, lang manman nou ak papa nou. Ok. Twazyèm mo nou gen, nou se banana. Banana. Tá bon, gente? Banana. Li eple konsa, B A N A N A. Tá bon? Nou eple l nan pòtigè pou ou. Kounye a nou pral eple l nan lang fransè a pou ou ki se B A N A N A. Banana. Nan lang pòtigè, bannann nan bon jan kreyòl la. N ap di bannann, ok? Bannann nan bon jan lang kreyòl la. Donk, m deja konnen tout moun ki jwenn ansanm avèk mo sa, banana, n ap deja konnen sa vle di bannann, ok? Banana nan lang pòtigè. Lòt mo nou gen, nou gen se abakachi. Abakachi, donk, m konnen se yon fwi ki anpil, anpil moun renmen, ok? Abakachi, ki se anana nan lang kreyòl la. Abakachi nan pòtigè, li eple konsa, A B A C A X I. Ok, nan lang pòtigè a, men nan lang fransè a, li se A B A C A X I. Li pwononse konsa nan pòtigè, abakachi. Li tradui nan kreyòl la ki se anana. Tá bon, gente? Vamos lá pro próximo. Nou genyen se abakatchi. ke abakatchi oubyen abakate. Sa pwal depan kòman moun nan pwononse l, kòman w pwal tande l. Abakatchi oubyen abakate. Li eple konsa, A, B, A, C, A, T, E. Ok? Nan lang franse a oubyen lang kreyòl la. Nan lang franse, ok? Pòtigè a, se prèske menm bagay la. A, B, A, C, A, T, E. Abakate oubyen ou di abakatchi. Ok? Sa k pi fasil pou ou a. Ok? Li se zaboka nan bon jan lang kreyòl nou an. Nou deja konnen zaboka ansanm avèk pen ak kasav, se bon bagay nèt. Pa vre? Anpil moun renmen l ak mayi. Donk, ki se zaboka nan bon jan lang kreyòl la. Nou gen pèsego. Pêssego. Pêssego nan lang pòtigè a. Donk, se yon fwi m pa, m rankontre l isit nan Brezil, men se yon fwi m pa vrèman trè, trè, trè te abitye ansanm avèk li. Ok, pêssego. Men lè m fè yon rechèch, m wè. Kòm nou genyen e pêssego, pêssego ki li eple konsa, P E aksan sikonflès, S, S, E, G, O. Pêssego. Ok, m eple l konsa pou nou. Li se nan lang franse a, lè m fè rechèch la, ki se pêche. Ok. Nou gen lòt mo ankò, pimentão. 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 Ok, pimentão ki se piman dou. Gente. Piman dous, piman, piman, piman. Sa nou mete, nou mete nan salad, ki bon nan manje anpil la. Ok. Pimentão. Li eple konsa. P, I, M, I, E, N, I, T, A, T, U. Ok. Li gen sou tèt li yon ti tire. Li pa tire non. Isi li rele tiu o. Ok. P I M E N T A T U, ok. O. Li se piman dou nan kreyòl la. Piman dou. Nou gen pimenta. Pimenta ki se piman pike, ok. Piman pike sa, lè nou manje l, li fè bouch nou cho, ok. Li rele pimenta nan lang pòtigè a. Li tradui nan kreyòl la, piman pike. Nou di l konsa. Paske gen piman dou, gen piman pike. Dakò? Nou gen lòt mo ankò ki se beteraba. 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 Ki eple konsa, B, E, T, E, R, I, R, I, A, B, A. Nan lang pòtigè a, li eple konsa. Nan lang, lè n ap, si nou t ap di l, si nou t ap fè tankou nou t ap eple l nan lang franse a, li t ap konsa, B, E, T, E, R, R, A, B, A. Li tradui nan lang kreyòl nou an ki se bèt wouj. M pa konnen si nou konnen l, m kwè anpil moun konnen l. Bèt wouj yon bagay ki koulè wouj rena, ok. Yo di l bay moun anpil san. Donk, li se bèt wouj nan lang kreyòl la. Lòt mo nou gen ankò ki se salsinha. Salsinha. Salsinha nan lang pòtigè a ki eple konsa, S I A L I S I N I H A. Salsinha. Ok, li tradui nan lang kreyòl la ki se pèsi. M konnen tout moun la konnen pèsi. Fè manje ansanm avè l. Ok, pèsi, salsinha nan lang pòtigè, pèsi nan lang kreyòl la. Ki lòt mo la nou gen non ki se tomati. Tomati. A, anpil moun deja wè ki mo m vle di la, ki jan l tradui nan kreyòl la, ki se tomat. Tomat. Tomati. Li prèske ekri menm jan tankou w te ka di nan franse a. Sèlman pwononsyasyon ki diferan. Men nan lang kreyòl la, li se tomat. Lòt mo nou gen ki se alyo. Alyo, ki se lay, ok, alyo, li ekri konsa, A L I H A. Nan lang pòtigè a, men nan lang kreyòl la, li se lay. Donk, ok, lay. Nan zòn pa m yo rele lay, men deja konnen gen lòt zòn tankou moun Pòtoprens yo, nan lòt zòn yo, yo rele laj. Ok, Ok? Men mwen konnen l se lay. Si m di lay, n ap deja konprann. Laj, gen lòt moun nan lòt zòn Ayiti ki rele l laj osi. Ok? Donk, m kwè se tout mo sa m te gen m te pote pou nou jodi a. Donk, si nou vle tankou konnen plis toujou lòt, nou ka kite yo nan kòmantè, kòman w di tèl bagay, kòman w pwononse yo, ok? M ap fè videyo sou yo. M swete nou toujou bay mwen ankourajman, m kapab fè videyo pou nou, montre nou, paske li enpòtan pou w pale pòtigè, li enpòtan pou konnen anpil anpil mo, paske y ap ede w nan travay, ok, ok, li trè enpòtan. Donk, m ap mande nou ankò yon fwa, abòne ansanm avèk chèn nan, kite kòmantè pou mwen, ankouraje m. Se te zanmi nou René. Tchaw!